Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017, sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4G. Non, nou konn sa k 4G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fèk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola, m di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a? M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di a se vre? Oke. Monchè, se 70 milyon dola wi yo ofri pou li. 4G ki te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi. Li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di wi fout, gade yon 4G ki vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa bon, nou konn sa k pase? Afè 4G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w! Peyi a bloke tande! Dife limen! Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, Prezidan, jan bagay la ye la a, w ap, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye ban m di w byen. M di misye w konn, m di misye w konn kilè m pwale, li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! 4G a. Retounen, pèp la ouvè zòrèy nou, nou nan 4G a. 4G. 4G soti nan 10 milyon, 4G tonbe nan 70 milyon, 4G vin nan 150 milyon. Kounye a, m vin di bon, 4G, jan bagay la ye a la a, m tande fò m ale, men anvan m ale, ban m mete yon kontwòl. Minis travo piblik la, retire mask la nan figi w pou yo wè w. Fò yo wè w, kanpe pou yo wè w. Kanpe! Kanpe pou yo wè w. Beni. Kounye a, towo sa a, fò n pa bliye 4G a, se sou kont misye l ye wi, 4G a, se sou kont travo piblik, mèsi minis. Towo sa a, m di misye, Men lè, piga nou bliye, Jojo son moun ki renmen travay a moun ki konnen anpil. Kounye a sa m fè, m rele yon seri de gwo ekspè, m fè yo vin ban m yon konsiltasyon sou 4G. Lè yo vin ban m konsiltasyon, yo di m 4G a pi piti kòb pou 4G a ban m se 350 milyon dola. M di oh! 4G 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon, kounye a se 350 milyon. Kounye a m di eksplike m byen. Yo di m 4G a se yon kontra ki la pou siyen pou 15 an. Sa vle di se yon kontra ou menm kòm prezidan w ap siyen pou 15 an. Anndan 4G a, nou sonje ke ansyen prezidan te gen yon pwogram li te vin avèk li, ki te rele PSUGO ki pran 5 santim m kwè sou chak apèl telefonik. Nou konn sa. Mentnan, mwen menm pandan m prezidan an, mwen voye dosye sa a nan Ouvè zòrèy nou, m di nou, mwen voye dosye sa a nan palman an. Senkantyèm lejislati a vote lwa sou Fon Nasyonal Edikasyon an. Tande byen, FNE a kounye a, anndan 4G a tou, paske li menm li gen yon kòb ladan l. Kounye a menm kote a, yo fin ban m tout dokimantasyon mwen. Mwen gen yon konseye. Konseye a fin di m men men 2 twa. M rele minis lan, m di minis, Rele direktè jeneral Konatel la, nou pral detaye 4G a. Lè m fin detaye 4G a nèt, m rive nan 407 milyon dola. Nou siyen 4G a pou 15 an pou 407 milyon dola. Anndan 407 milyon dola a, gen 150 milyon dola ki pou FNE. Lise sa a ke majistra a sot pale a, se nan kòb sa a l pral, li, sa vle di, yo pral mete l sou li pou rekonstwi l paske rès kòb ki te gen nan palman an, kòb la se 1 milya de goud, ke 1 milya 200 milyon de goud, sa vle di m vle fè, men ki kantite teren sa ye? Ok, li ase. Sa vle di nou bezwen fè yon gwo lise de referans, se nan rès kòb FNE a nou pral pran pou nou mete ladan l. Sa vle di, mwen eksplike nou tou sa, mwen eksplike nou tou sa pou kisa? Se pou nou konprann pèsekisyon kon prezidan ap sibi. Enstabilite politik peyi a nou wè k ap boule k pa janm ka poze a. Se pou n konn poukisa l pa ka poze, poukisa ke peyi a p ap janm